E m ap di tout jèn, tout moun ki se moun Okap, an nou viv, an nou viv ansanm, an nou sispann kesyon vyolans lan, paske n ap gade pou ane sa, yon pakèt moun ki pèdi vi yo nan vil la, yon pakèt jèn ki pèdi vi yo, yon pakèt jèn ki p ap travay, ki p ap fè anyen, e yo gen zam nan men yo, yo gen bagay nan men yo, se moun k ap mouri. M ap di nou tout moun, an nou youn renmen lòt, an nou viv ansanm, an nou mete men nan men pou Okap tounen jan l te ye lontan. Nou ka netwaye bale, men kote n pral jete fatra yo ankò se la timoun yo grandi mache rale. Ye ye ye, Okap se pou nou. Se nou menm ki pou met ansanm pou n fè vil la bèl, pou n pwòpte l. Ou konprann? Si se Christophe nou dwe retounen pou nou gon lòt vizaj dezyèm vil peyi a li nesesè pou n pwochte yon lòt imaj. 350 an apre, moman pou n ta dwe ret fyè, pou n ap onore Christophe Bertrand, wi, pou sa yo te fè. Sa vle di Okap pa ka respire, l ap rele, li pa ka respire. Sa vle di ba Okap yon ti chans pou l ka respire, pou koridò yo pwòp, tout kannal yo pwòp. M renmen Okap, m renmen tout gran ri yo, tout ti koridò, tout fòdjanm, tout ti riyèl yo. So, Okap merite chanje, bagay yo pa bon menm. Nou pa ka pran pòz ke nou enkonsyan de sa k ap fèt yo, so, bagay yo dwe chanje. Ou konprann? Sonje lè m te tou piti, sa ban m nostalji. Manmi timoun an yo revi. Kouri siklis nan tout lari, fè lagon deli. Alèkile timoun kounya yo pa ka fè sa. Okap pou lavi.